Ap pran plezi. Jodi a, wè, jodi a, jodi a, m pi santi m satisfè, men. Kraze moun vre, men. Ah, monchè, bon m di w, jodi a, e pile nou pile. Ah, an palan de sa, Jay pwopoze. Twò bagay Daktisèl la, bagay. N ap kraze sa. N ap konn jòj. Pa kwè nou pran plezi pase nou, mesye. Wè lè l tande nouvèl sa, li gen pou l mouri. Pou l mouri. Wè, jodi a, m jwi lavi m. Ya, misye pwopòz twòp, men. Mesye, nou pran plezi, nou pa pran l pase m non. Ah, monchè, pase. Pa fè sa non, frè. Ou pa pran plezi pase m, monchè. Yo, lè pati, manzè fistre. Ou pa pran plezi pase m non. Mwen ki plis kraze moun nan baz la, Ah bon, men sa pale de plis kraze moun. Ou pa pran plezi pase m non, monchè. Fò nou serye, serye. Pran plezi pase m. Ah, monchè, monchè. Ou menm ki pa ka pran plezi pase m, monchè. Wè sa ki. Ann kole tèt nou ak kapasite nou. E lè Jay pral akize l pral gade nou. Se sa l pa t panse a. Sa ap tris vre wi. Chak fwa ti pòz bagay li ak Tisèl la, lè w ap mache avè l ap fè stil bagay. Li fin panse l rive. Ann kraze sa. N ap kraze sa menm. Sa ki bèl ankò, men sa ki bèl la. Pwason fè dlo konfyans. Kisa w panse ki rive? Dlo ak bouyi monchè. Ah men sa nou pa t ap kwè a. Fè sa monchè. Ak de la. Eske Jay. E pa pou sa n t ap tann ou la non frè. N ap tann ou lontan la. Sa k pase? Ah, jodi a nou byen pase. Ou pèdi. Sa k pase? Bon m di w pèdi. Byen pase. Lè m pa t voye w, m pa t voye w, pa mande m eksplikasyon anyen. Mesye, nou byen pase epi nou pa t cheke. Bon m di w pèdi. Wè m p ap di w mo, m p ap di w mo. Men se pa. Tèlman byen pase la. Byen pase. On ti dòmi ou twonpe menm. Sa k pase? Sa pale de dòmi. Sa pale de dòmi. Ah, mesye, nou pa ta fè m, nou pa ta fè m sa. Jan n byen pase jodi a, w p ap janm pase konsa menm non. Tèlman byen pase menm. Jodi a w pèdi. Wè depi lè n ap pran plezi. Jodi a w pèdi. Depi w tande m di w pèdi. Sa k tonbe, sa k tonbe. Se jodi a k gen plezi. Jodi a yon jou espesyal pou mwen, tèlman m byen pase. Sa k tonbe menm, sa k tonbe? Ou vle konnen? Ok. M pa vle pi devan pou lè w fin konnen pou baz la kraze. Mayko, di m sa k tonbe a. Baz la p ap kraze, wi ou non? Ah, baz la pa ka kraze non. Anyen pa ka kraze baz la non. Anyen pa ka kraze baz la non. Enben di l. Jay, kè m fè m mal pou. Aksyon la nou sot byen pase la non. Gen plezi! Ah! Ah, Jay. Mesye, ban m chita. Chita, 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 chita. Paske w ka tonbe. Nou deja fè m ditò deja nou pa rele m mesye. Pale avè m, sa k pase? Se pa fòt mwen baz. Ou vle konn? Ah monchè, di m non. Mesye m ap di, m pa ka kenbe w konsa. Di l. Yo, ou fè ti sè w la nan zòn nan li pa janm gen nèg. Se pa vre? Non men ti sè m nan wè k pa gen nèg la papa. Bagay yo pa ka fèt konsa. Men jodi a nou jwi plezi nou papa. Non, fè m Nou pran plezi. Fè m konprann, fè m konprann mesye. Ti sè w la nou byen pase. Ti sè w la nou sot byen pase kolòn. Bon bagay! Bon espò wi frè. Tèlman w byen pase avè l frè. E ou k te di w vle konnen kolòn. Sèlman w te di w vle konnen. Pa gen pwoblèm. Mesye, baz la pral kraze. Kòman baz la pral kraze? Li pa ka kraze kolòn. Li pa ka kraze pou kote ou te di pa fè l konsa kolòn. Mesye, pa vle. Jay, Jay, wè se bagay sa m gen avè w. Ou mèt fin di yon bagay epi lòt ou mete w fache. Wè mesye, wè sa m t ap di nou an. Ou pa bezwen sezi kolòn. Ou pa bezwen sezi pou sa. Pa sezi pou sa. Ou pa sezi pou sa. Mesye. Mesye kisa? Kisa nou kraze baz la? Kisa n ap kraze? Kisa m kraze? Mesye, ti sè m nan, nou wè k pa janm gen nèg la. E sida l genyen wi. Kisa? Kisa?